Wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Frè m. Sista. An m de di Lori lavi w dire pi long. Ah, Lori, lavi w pi long. Ebyen wi sista, sa pral depann de ki moun w ap ri a. Konsa tou lavi w ka vin pi kout tou pase moun sa w ap ri a li gen dwa kase djòl ou. Ou serye frè m? Trè serye. Bonswa mesye dam. Oh, vwazin. Oh! Fon ti chita non. Kòman nou ye menm? Ah, apa nou vwazin, nou konnen nou la, bon nou anfòm. Konnen. M pap tèlman rete non, son anons m vin pase wi. Ah ok, yon anons ou vin pase, sa l ye la menm? Sa m vle di nou, gon pisin k ap fèt nan katye, yon pwogram pisin k ap fèt nan katye a. Ok, ok. Men tankou chak moun ap bay patisipasyon pa yo, mwen menm m gentan bay pa m deja, sa vle di kòm e vwazin vwazin nou ye, m te vin kote nou pou m konnen si n ap patisipe ansanm avè m. Ah ok, sa vle di y ap fè yon pisin sou katye a? Wi. Bon chalè sou katye a vre frè m, sa w panse nan kòb y ap voye pou mwen an, m ap bay 2000 dola ladan l? Ah, e vre wi sista, sa w di a l t ap bon wi. Bon, chak moun ap bay patisipasyon pa yo, mwen m ap gade. Bagay la pral grav wi. M ap gade pou m wè. Kòm e pa yon pisin y ap fè? Wi. Ebyen, m ap gade pou m wè si m ka bay yon vè dlo. E de chantè pale. Coucou mes amours, si nou bezwen fè m fè pi bèl video toujou pou nou, like epi abòne. Kanbo, kote w pral la ou menm? Trè serye.